Bonjou mezanmi. Se pou Bondye beni nou tout. Se pou Bondye beni nou tout. Se pou Sentespri, se pou Lespri Bondye ke nou nan syèl la, vin pou gide nou. Vin pou gide nou. Vin pou gide lespri nou, lide nou, tout rezon nou, entelijans nou. Ke Sentespri vin pou kapasite chak moun ki la nan moman sa, pou k ap gade emisyon sa, pou nou panse selon tout sa ki fè li plezi, pou nou tout vin konnen, fè, pran desizyon kòrèkman, konprann pou nou pran desizyon kòrèkman sou tout lavi nou. Nou deja konnen ke tèt nou, entelijans nou, rezon nou, se lespri nou. Kè nou, se nanm nou, se tout santiman n ap genyen. Lè sa a, si ou, ban m di, si ou ap resevwa direksyon Sentespri sou tèt ou, Le Sentespri ap gide nanm nou, ap gide tout santiman nou genyen, dapre prensip li, e w ap resevwa kontantman. Mwen pa konnen si nou tout ap konprann tout sa m ap vle di nou. Mwen vle, ban m di, mwen vle retire tout kòmantè pou m pa mete nou nan distrè nan rezo sosyal mwen. Prete atansyon. Senyè Jezi te di konsa, Pito nou chache bay bagay peyi wa ki nan syèl la premye plas nan lavi nou, chache viv jan Bondye vle l la anvan. Lè sa a, Bondye va ban nou tout, tout lòt bagay sa yo tou. Sa vle di ke tout sa, tout sa ou bezwen, tout sa ou bezwen vrèman, ou bezwen mete nan dezyèm plas. Men bagay, bagay ou bezwen vrèman, plis pase tout bagay materyèl, se ou chache, ou chache bay bagay peyi ou a ki nan syèl la premye plas, ki se Sentespri. Lè Sentespri vin sou lavi nou, lè Sentespri posede nou, l ap ban nou limyè, l ap klere konpreyansyon nou. Yè, nou t ap pale sou temwayaj mwen, ke nan moman mwen te tonbe nan wont, lè mwen t ap gen doulè nan nanm mwen, respekte move sitiyasyon mwen t ap pase, mwen te pase, nan moman sa a, mwen te genyen yon direksyon Sentespri an pou mwen goute pawòl Bondye a, pou mwen goute pawòl li. Lè sa a, sa se yon sekrè siksè. Konprann? Sa se sekrè laviktwa. Apot Pòl te di konsa, moun ki pa gen Lespri Kris la, moun sa a, se pa pou Kris la. Poukisa? Paske depi moman n ap resevwa Lespri Senyè Jezi Kris, lè sa a, nou tounen, nou tounen pou Bondye. E Bondye ap gide nou. Nan moman tristès, nan moman wont, paske nou se moun materyèl, nou gen, nou gen, nou nan bezwen, nou gen anpil bagay pèsonèl nou bezwen, materyèlman, e Bondye konnen tout bagay sa yo. Bondye konnen tout bagay, tout sa nou bezwen. Men bagay pi konsekan nou bezwen, bagay pi konsekan, se ou pèmèt Sentespri gide nou, paske si ou pa pèmèt Sentespri gide nou, ou pa gen dwa. Ou pa gen dwa gen laviktwa kont tout pwoblèm k ap rive sou lemonn. Mezanmi, Sentespri se Senyè Jezi nan lespri. Lesentespri se lespri Senyè Jezi Kris. Se lespri ki te resisite Jezi Kris. Lè sa a, imajine, depi moman w ap genyen Sentespri, w ap genyen Sentespri ki te resisite pwòp Senyè Jezi. Imajine, ou genyen lespri yon moun k ap gide nou nan direksyon laviktwa. Sa se lespri, Lesentespri, sa se wayòm Bondye. Lè li te di, pito nou chache bay bagay peyi wa ki nan syèl la premye plas nan lavi nou, chache viv jan Bondye vle l la anvan, lè sa a Bondye va ban nou tout lòt bagay sa yo tou. Sa vle di ke Sentespri se bagay pi konsekan. Apre ou resevwa batèm Sentespri, w ap resevwa lavi vrèman, w ap genyen kontantman, w ap genyen krentif pou Bondye, e w ap genyen garanti Bondye nan tèt ou. E nan tout moman traka, w ap genyen bon konprann pou w gen laviktwa. Poukisa? Paske Sentespri deja posede w. Se sa, mezanmi. Se Sentespri k ap gide nou nan tout sitiyasyon kontrè. Pa egzanp, nòmalman, tout moun vle rezoud pwoblèm materyèl yo ap genyen. Konprann? Pwoblèm yo ap genyen materyèlman, yo ap vle rezoud nan premye plas. Men Bondye vle n ap mete nan premye plas pou n rezoud pwoblèm nou espirityèl. Paske pwoblèm pi konsekan nou genyen, se pwoblèm anndan tèt nou. Se pa paske ap manke kay, ap manke travay, ap manke sante. Non, bagay pi konsekan, se nou resevwa yon lavi nouvo anndan tèt nou. Nou genyen gerizon sou nanm nou, se nanm ou k ap soufri. Lè sa a, lè ou vin konprann tout bagay sa yo, e w ap rekonèt ke w bezwen rezoud pwoblèm ki nan ou, paske sa se pi gwo pwoblèm ou genyen, se pwoblèm nan kè ou, nan nanm ou. Lè sa a, devine sa k pase. Apre ou resevwa batèm Sentespri, Sentespri va gide nanm ou atravè lespri ou. Atravè Lespri l, atravè Sentespri. E Sentespri va gide entelijans ou, va gide tèt ou. Se te menm bagay ki rive avè m ak Estè, madanm mwen. Nan moman pwofon imilyasyon, nan moman wont mwen te tonbe, Bondye te, Sentespri te pote limyè, te klere konpreyansyon mwen. E Bondye te di m, Fè yon eprèv, goute pawòl mwen. Sa se yon bagay gloriye, mezanmi. Lè sa a, lè n ap mache nan yon sitiyasyon difisil, antoure lavi nou, deyò lavi nou, e nou deja genyen batèm nan Sentespri, Sentespri ap konsole nou, l ap ban nou direksyon, l ap gide nou. Se li k ap gide nou vrèman. Se li k ap fè nou genyen lavi, epi tou lavi an kantite. Se petèt sa a David te di, Senyè a se gadò mwen, mwen p ap janm manke anyen. Konprann tou sa, mezanmi. Senyè a se gadò mwen. Sentespri se kalite gadò konsa. Espirityèlman. Pa enplike relijyon, pa enplike yon moun vin pou merite oswa pou pa merite. Se pa keksyon sou yon moun gen yon lafwa gwo. Non. Si ou deja resevwa batèm Sentespri, ou ap genyen yon moun k ap gide w, k ap ankouraje w dapre volonte Bondye. E w ap fè Bondye plezi, e w ap genyen kontantman tou apre w resevwa batèm nan Sentespri. Imajine, anpil moun ap fè anpil sakrifis, yo ap sèvi fo dye, yo ap fè kanzouwe, kanzo. Konprann tout sa. Mwen p ap vle pou, mwen p ap vle pale sou chak detay, sou tout bagay sa yo. Men, Anpil moun ap fè sakrifis, ap mache nan idolatri, ap sèvi zidòl. Yo ap vle fè bondye etranj, fo dye plezi. Yo ap fè anpil sakrifis, yo ap fè sakrifis bèt, yo ap fè fo dye plezi. E poukisa nou menm, nou menm pa vle chache Lespri Bondye vivan ki te resisite Senyè Jezi? Poukisa w ap sèvi lespri moun ki deja mouri? Non, nou bezwen chache lespri, lespri ki te resisite Senyè Jezi. Lesentespri, Lespri Bondye vivan kreye syèl ak latè. Pa vre? Sa se yon bagay entelijan. Olye ou ap resevwa move lespri, oswa yon lespri moun ki deja mouri, ou bezwen chache Lespri Bondye vivan, Lespri k ap resisite moun ki deja mouri, Lespri Bondye vivan ki te resisite Jezi, ki k ap pote lavi yon moun k ap chache Bondye vivan. Konprann, apre ou resevwa batèm nan Sentespri, Lespri ki ankouraje nou, tout bagay va soti byen nan tèt ou. Ou va genyen yon nanm geri. Ou ap konprann sa ou bezwen fè e ou ap deside. Sa pa vle di ke Sentespri va oblije nou. Non, non, non. L ap ba nou direksyon. E ou menm, si ou vle, ou ap obeyi l. Si ou genyen, si ou resevwa direksyon Sentespri, ou pa vle obeyi l, ou ap fè bak. Men, l ap ba nou direksyon e l ap ba nou kondisyon tou pou nou mete l nan pratik. Lè sa a, nan moman difisil mwen te pase, Sentespri te ban mwen direksyon li. Li te ban mwen direksyon li sou tou sa mwen te bezwen fè. E mwen te fè tout bagay sa yo. E tout pwoblèm mwen te rezoud, pwoblèm antoure m. Sentespri te rezoud pwoblèm mwen. Alè, e mwen ta pase yon pwoblèm, yon gwo pwoblèm. E mwen pa t genyen yon siy materyèlman ki tout bagay ta rezoud. Men Bondye, se Bondye vivan. Konprann, nan liv Sòm, chapit 29, nan vèsè 4, di konsa, ki vwa Senyè a. Mezanmi, pawòl Bondye di konsa, vwa Senyè a se yon vwa ki gen pouvwa. Vwa Senyè a fè zèklè. Lè sa a, Bondye se Toupisan. Imajine kalite vwa ki gen tout pouvwa anndan tèt ou, ki se vwa Sentespri. Ki moun ka gen dwa detwi ou si ou deja resevwa batèm Sentespri? Pa gen moun. Pa gen moun ki gen pouvwa pou fè konsa. Lè sa a, Sentespri, se petèt sa. Jezi pa t pwomèt Sentespri, se pa pou ou vin tounen yon relijye, pou w fè charite. Non! Sentespri, Jezi ap ban nou, vle ban nou Sentespri pou nou mache nan prezans li. Sentespri sèlman desann sou moun k ap priyorite Jezi nan premye plas. Lè sa a, moun k ap priyorite Jezi ap resevwa batèm Sentespri. Men ou bezwen koute vwa li, ou bezwen mete l nan pratik. Apre ou resevwa batèm Sentespri, prete atansyon. Ou petèt ou di m ki ou deja resevwa batèm Sentespri, e si lavi ou ap mache mal, se paske ou potko obeyi l. Petèt ou te resevwa, petèt ou deja resevwa, ou deja koute vwa Bondye, men ou pa vle obeyi l. Nan menm jan, imajine, ou ap bay timoun ou yon bon konsèy. Si pitit ou pa vle obeyi l, obeyi l, yo ap mache mal paske yo pa vle obeyi l. Nan menm jan, Sentespri ap ban nou direksyon. Alò, si n ap obeyi l oswa si nou pa vle obeyi l, sa se yon pwoblèm pou nou. Men, si n ap obeyi l, l ap beni nou. E devine poukisa mwen te rive nan sitiyasyon konsa? Paske mwen pa t konnen ke ladim, ke ladim se premis sou tout sa mwen t ap genyen. Mwen t ap panse konsa ki premyèman mwen t ap rezoud pwoblèm mwen finansyè, e nan dènye plas mwen t ap tounen ladim pou lotèl. Men se pa konsa. Ladim se premis. Konprann, sa vle di ke n ap separe nan premye plas tout sa ki pou Bondye nan kesyon ladim. Lè sa a, lè yon moun, mwen pa t konnen sou tout bagay sa yo. Mwen te resevwa direksyon konsa dapre prensip biblik. Apre, paske anvan mwen pa t konnen. Pastè t ap anseye sou ladim, men li pa t anseye sou premis. Sou mwen onore Bondye nan premye plas ak ladim. Ladim, premis, sa vle di tout bagay nou bezwen fè nan premye plas pou Bondye. Premis se sa. Premis, pa egzanp, lè ou reveye, premye moun ou bezwen pale, ou dyaloge, bezwen ak Bondye. E tout bagay sa yo bezwen genyen prensip konsa. Sa se pawòl Bondye, mezanmi. Petèt w ap di, ah, evèk Macedo, m ap mache anba granmesi Bondye. Mezanmi, menm ki w ap mache nan granmesi Bondye, menm si sa enplike ou premis, enplike ou mete Bondye nan premye plas. Lè sa, mezanmi, obeyi pawòl sa a. Obeyi pawòl sa a. Pawòl Bondye di konsa, pito nou chache bay bagay peyi ou a ki nan syèl la. Premye plas nan lavi nou. Si w ap di w ap mache anba gremesi, e ou pa vle mete Bondye nan premye plas, li ekri konsa, oswa sou ladim, li ekri konsa, pito nou chache bay bagay peyi ou a ki nan syèl la premye plas nan lavi nou. E premye plas, sa vle di premis. Testaman Nouvo. Konprann tout sa. Premyèman, ou bezwen fè volonte Bondye. Ou bezwen onore Bondye ak premis. Sa vle di sou tout domèn sou lavi ou. Se pa senpleman nan kesyon finansyè. Konprann ou bezwen mete Bondye nan premye plas. Se premis. Di maten, chak jou. E como as orações, nan menm jan, lè ou lapriyè, oswa tout sa ou ap fè, ou bezwen fè nan premye plas pou Bondye. Ou bezwen mete Bondye nan premye plas. Anlè paran ou, anlè tout frè ou, anlè tout fanmi ou, anlè tèt ou menm. Ou bezwen mete Bondye nan premye plas. Pa egzanp, premye, lè n ap genyen salè, premye 10 pousan, premye, se pa dènye 10 pousan, men premye 10 pousan nou bezwen separe pou Bondye. Men si ou deside kenbe nan premye plas yon ti kòb pou ou rezoud pwoblèm ou finansyè, e nan dènye plas ou separe premye 10 pousan, se pa ladim nan je Bondye. Konprann? Imajine pa egzanp, si yon moun kenbe premye 10 pousan, nan epòk mwen te pase nan sitiyasyon difisil, mwen ta kapab kenbe premye 10 pousan epi mwen itilize pou tèt mwen, e restan 99 pousan mwen mete sou lotèl. Non, si mwen ta fè konsa, menm ki se plis kòb pase nan lòt egzanp, menm si sa, Bondye pa aksepte. Paske se premis, li pa itil anyen mwen kenbe anpil kòb kòm yon ofrann oswa kòm ladim pou mwen mete sou lotèl, men si mwen te fè nan dènye plas, li pa itil anyen. Paske Bondye pa vle kòb, Bondye vle premis. Nou onore l. E mwen p ap di nou tout bagay sa yo pou ou tounen ladim nan legliz inivèsèl. Non, mwen ap anseye nou tout sa ki ekri nan Bib la. Konprann? Si ou vle tounen ofrann nan legliz oswa si ou pa vle, li pa itil, pa gen pwoblèm. Mwen p ap di nou tout bagay sa yo pou pote ofrann materyèl nan legliz. Non, non, non. M ap anseye nou tout sa ki ekri nan Bib la. I se yon ansèyman k ap fè ou mache byen si w ap obeyi l. Mezanmi, mete nan premye plas ou resevwa batèm Sentespri. Petèt w ap di m, mwen deja resevwa batèm Sentespri. Men ou deja genyen batèm Sentespri. Lè sa a, m ap twouve ou genyen yon, ou deja tounen yon moun diferan. Paske si ou deja tounen pitit pou Bondye, ou deja genyen yon karaktè tankou karaktè Jezi Kris. Lè li te vin sou lemonn dan lachè. Poukisa? Paske li te resevwa batèm Sentespri. Se sa. Lè sa a, pa panse ki senpleman paske w ap pale langaj, w ap bay pwofesi, oswa paske w ap fè travay pou Bondye, ki tout bagay sa yo deja garanti w, deja moutre w deja genyen batèm Sentespri. Non, se pa konsa. Men bagay k ap moutre ke nou te resevwa batèm Sentespri vrèman, se lè n ap genyen karaktè Sentespri, lè n ap genyen yon lide nouvo, lè nan moman traka, nan eprèv Bondye, n ap demontre karaktè li. Se sa k ap demontre nou deja resevwa batèm Sentespri. Nan menm jan, se te Sentespri ki te mennen Jezi nan dezè. Jezi deja konnen ki se te Satan ki te vini pou lanse tantasyon kont li. Se te Sentespri ki te mennen l, ki te mennen Jezi nan dezè. Èske w konprann sa m ap di w la? Sentespri te mennen Jezi nan dezè, men se te Satan ki lanse tantasyon kont Jezi. Men, Jezi te bezwen pase pou tout bagay sa yo, paske li te resevwa batèm Sentespri. E se Sentespri k ap gide nou sou tout laverite. Apre ou resevwa batèm Sentespri, peyi w a ki nan syèl la deja posede nou. E depi moman sa a, w ap mache selon jistis li, selon tout sa ki ekri nan pawòl li. E otomatikman, w ap rekòlte bon konsekans sou kalite lavi sa a. Èske w konprann sa m ap di w la, mezanmi? Li ekri, pito nou chache bay bagay peyi w a ki nan syèl la premye plas nan lavi nou. Chache viv jan Bondye vle l la anvan, lè sa a Bondye va ban nou tout lòt bagay sa yo tou. Mari w, madanm ou, timoun ou, lajan, travay, pwofesyon, tout bagay sa yo p ap manke. Poukisa? Paske Lespri Senyè Jezi Kris ap gide nou sou lavi epi sou lavi an kantite. Menm k ap rive mizè sou tout lemonn, menm k ap rive pandemi, lagè, lanmò, men san dout, si w deja resevwa batèm Sentespri, Sentespri ap gide nou, ap fè ou genyen lavi epi lavi an kantite. Paske lavi an kantite Jezi gen pou nou, jamè Satan ka detwi l. Konprann? Paske Bondye se Toupisan pou onore tout moun k ap mete l nan premye plas. Se pou Bondye beni nou tout nan non de Jezi. Se pou Sentespri vin pou konvenk nou selon tout sa ki li te itilize m pou nou anseye nou, pou nou mete l nan premye plas, pou ou genyen nanm ou geri, pou apre ou envèsti sou kò ou fizikman oswa sou tout sa ki deyò lavi ou. Konprann, si w ap fè konsa, w ap mache byen. Paske Bondye ap posede nou. Se pou Bondye beni nou tout jiska demen nan non de Jezi. Amèn.